Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè ou pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, kote ke nou pral aprann kòman nou kapab konbat movèz alèn pandan ke n ap itilize fèy kamomiy. Dènyèman, nou te wè ke fèy kamomiy, li bon pou pèdi pwa, li bon pou pakèt maladi, e li esansyèlman bon tou pou kapab korije vye odè k ap soti nan bouch ou. W ap bouyi fèy kamomiy lan, w ap fè gagaris avèk li plizyè fwa pandan jounen an, w ap bwè l tou 2 a 3 fwa pandan jounen an. Pa neglije bwè l sitou leswa. L ap ede w dòmi, l ap ede w pèdi pwa e l ap ede aparèy dijestif ou fonksyone byen. L ap ede w konbat avèk maladi sa ki rele movèz alèn. Ou kapab prepare tou yon te avèk jiwòf, ji sitwon e kèk kou de jiwòf. Epi ou fè gagarism avèk li. W ap mete yon dlo sou dife, w ap kite l bouyi, lè l fin bouyi, w ap desann li, w ap vide l nan yon tas. W ap ajoute ji yon sitwon, w ap ajoute kèk grenn jiwòf, klou de jiwòf, epi w ap mete yon ti sèl, epi w ap fè gagaris avèk li chak swa, chak maten, chak swa avan ou dòmi. Pa bliye ke movèz alèn menm li pa esansyèlman yon pwoblèm nan bouch. Dèfwa tou li konn soti nan aparèy dijestif ou k ap mal fonksyone, sitou pou moun ki toujou konstipe, ki pa ale nan twalèt souvan, sa kapab yon koz de movèz odè k ap degaje nan bouch ou. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan pwochen videyo.